Kòman ou ye, cheri? M anfòm wi, baby. Ou? Depi talè w ekri m, ou di w bezwen mwen wi. Oh, rete. Kounye a m pa ka bezwen w? Cheri, èske m di ou pa ka bezwen m? Bon, ou wè yon bagay m te fè lakay la, m fèk m kite l epi m vin jwenn ou. Kounye a m di w ou te di w bezwen m. Sa w ap di m reprann talè. Ou pa t konnen nou te gen pou n sòti jodi a menm? M te konnen n ap sòti jodi a, men m pa t panse si te nan bonè konsa, m panse se te nan apremidi bò 8 è, bò 8 è di swa nou t ap sòti a. Wi, men granm maten sa, sa fè yon bout nou ka sòti granm maten sa, bon, an apremidi. Ou pa pou mwen ankò? M pa di, èske m di w jiskaprezan mwen. M ka sòti nenpòt lè a. Sa vle di mwen m pa gen bagay serye m ap regle? Kounye a gen bagay serye w ap regle, e pa vre? E sa w vle fè m konprann la? Wi, pa gen yon moun ou wè la pa gen bagay serye ap regle. Menm ou menm ou gen bagay serye w ap regle. Cheri, ah, nou pa nan diskisyon tande, ban m fè ti bobo. Pa vin santi fò, sa k pase ou pa byen? Wi, e vre wi. Eskize m. Non, ou te bliye benyen. Pa bliye benyen, pase mwen m son moun, m alèji a dlo anpil. Depi m wè dlo a, Non, e pa sa, ou te prese. E pa sa, m pa kwè. Kòman ou pa, kòman ou pa kwè? Ah, pwochèn fwa m ap jere sa, tande. E sa m wè la? Yo, gwo nèg tankou gwo vakabon tankou. Yo, sa w ap fè konsa menm? Men w ap di m gwo vakabon. Ok, m konnen w. Yo, m vle met ou sou moun anpil wi apa. Ou pa ou genlè pa konn sa l ye pou mwen. M pa bezwen konnen sa l ye pou mwen. Epi kesyon sa w ap di m yo pa enterese m. Li pa enterese w? Se soti m ap soti la. W ap travay pou chèk ou tande frè m. Sa vle di, ou pran timoun konsa, menm 14 an poko genyen, epi ou vle dechalbore l nan menm? Sè m li ye wi. Si te konnen jan sa w ap di a pa enterese m la menm. Te fistre apa. Wi, se sa w di? Sa w tande a. M ka di w yon bagay frè m. Pale m. Fè vi w nan plenn nan la ap manje grenn bannann. Avèk fè vi w nan prizon, sa w pi pito? Ebyen yo baz, prizon fò l gen moun ladan wi, paske li pa gen moun l ap san sans. L ap san sans? Epi tou m wè gon foli moralis menn, m pa ka konprann nou non papa. Bon ale tande. A misye poko, poko, poko. Yo, ban m di w bagay. M pa ka konprann, genlè bagay serye, m pa pè menn, nèg la wè m a valiz, ou pa wè m a valiz nan do m menn. Gwo jenn gason tankou w. Yo! Menm ijyèn pa kwè w fè. Sa vle di, w ap tann ou rive lòt bò a pou y al penyen l pou ou. Antouka, anvan menm ou vin pale avèk ti nèg la, ti sentespri sa. Jan w wè li a la, anfòm li anfòm. Li pa gen anpil aj. M ale, jere ijyèn nan, si w bezwen, aprè wa tounen tande frè m. Je misye anpil wi. Ah, misye gen rezon wi, m al jere sa tande monchè. Afè kèt sa, m ba, m sou 4 mwa, m sou 4 mwa la wi.